Dominiken yo toujou ap fè presyon sou Ayisyen yo ki deside pran desizyon pou rekontinye avèk pwojè kanal irigasyon an nan rivyè Masak la. Pa bò kote gouvènman dominiken an, yo toujou rete fèm sou pozisyon yo depi lè yo te bay lòd pou fèmen fwontyè a nan Dahabon, Wanament, nan lide pou fòse Ayisyen yo abandone pwojè kanal irigasyon an. E si sa fèt, y ap tou oblije reouvri fwontyè a ankò pou mache binasyonal la kapab kontinye. Etandone se Ayisyen yo yo ap tann pou abandone pwojè kanal irigasyon an, pa bò kote Ayisyen yo, yo fè konnen si se pou yo menm yo mèt fèmen tout fwontyè yo e yo mèt kite fwontyè yo rete fèmen menm pou 10 an, kanta pou abandone pwojè kanal irigasyon an, sa p ap fèt ditou. Yo prefere soufri grangou, yo prefere ret grangou pou yo abouti avèk rezilta sa a. E yo fè Dominiken yo konnen y ap montre yo se yo menm ki manman libète, se nou menm ki te pran libète deja, e lè nou t ap pran libète a se pa kado blan an te fè nou, se ak san nou, se ak grangou nan vant nou, nou te chanbade blan yo lakay nou, e lè nou deside ini nou pou n fon travay, n ap fè l. Kidonk, kanal irigasyon an p ap kanpe sou okenn pretèks. Pou ayè vandredi a, nan sware a, Ayisyen yo toujou rete fèm sou pozisyon yo, yo toujou rete veye kanal la pandan tout nwit la. Yo t ap fè mizik, pase tout tip mizik, e genyen ti mesye Bsap yo tou ki te sou tèren an, ki t ap vizyalize tout travay k ap fèt yo, ki t ap veye kanal la vrèman ansanm avèk popilasyon an. E genyen anpil moun tou ki genyen gwo baton, sa k gen sèpèt, sa k gen manchèt, genyen ki gen dwa gen fè nan men yo, men sèlman fè a pa t parèt pou moun te wè l. Kidonk, tout moun te sou brenzeng yo, y ap veye kanal la pandan nwit la, e pou pandan jounen an, yo kontinye ap frape. Ebyen nan videyo sa mwen vin eksplike w kèk rezon anplis ki fè w wè dominiken ap tire pye konsa ki fè yo pa dakò pou priz la pran nan rivyè masak lan. Kite m eksplike w. Premyèman, depi priz lan fini, sa vle di kanal la fèt e dlo a rantre nan kanal la, pwodiksyon agrikòl pa nou an pral ogmante nan plèn nan. Yo pap ka vann nou manje ankò pliske nou menm n ap kapab pwodui tout tip manje. Dezyèmman, gen yon kesyon de mendèv ayisyèn an Repiblik Dominikèn. Sa vle di, yon seri de Ayisyen ki kite Ayiti, k al travay nan Sendomeng. E se si yo jwenn mendèv la a bon mache. Ebyen, mendèv ayisyèn nan ki te bon mache lakay yo, yo p ap chwazi rete travay an Repiblik Dominikèn ankò si toutfwa agrikilti pa nou an remanbre. Y ap prefere retounen Ayiti pou vin travay nan peyi Dayiti. Kote ke agrikiltè dominiken yo, yo p ap jwenn yo ankò e yo pral gen pwoblèm. Twazyèmman, Si pwojè a reyisi, si agrikilti nou relanse, agrikiltè ayisyen yo ap rete travay lakay yo e pwoblèm tè pa wouze, kesyon y ap di w tè sèk, n ap veye lapli, nou p ap nan kesyon veye lapli ankò pliske tout tè ap wouze alèd de dlo sa k ap rantre nan kanal la. Answit, pwodui agrikòl lan pral disponib sou mache pa nou an. Sa vle di, Nou p ap bezwen travèse nan mache binasyonal la pou nou pral achte yon bannann nan men Dominiken. Nou p ap bezwen pou nou pral achte yon tomat, yon piman, yon papay nan men Dominiken. N ap gen dlo nou, n ap kapab fè yo lakay nou. Sizyèmman, gen posibilite pou deviz nou an ogmante. Lè nou pale de deviz, n ap pale de kòb. Sa vle di pou goud nou an pran yon ti valè. Kidonk, lajan ameriken an kapab fon ti bese. Depi w ap pwodui, otomatikman, kòb ou a ap vin genyen plis valè, ni pèso a ou wè k ap vale tèren, ni dola ameriken an k ap vale tèren, otomatikman n ap pwodui, kòb sa yo ap fon bese paske deviz pa nou an li menm, l ap ogmante. Kidonk, se yon obligasyon pou priz la pran nan kanal la. E fòk kanal la fini pou nou leve defi a. Se pou nou leve eskanp travayè nan Nòdès, presizeman moun k ap viv nan ba Maribawo. Mwen menm mwen renmen travay la k ap fèt la, se sa k fè mwen deside toujou pataje enfòmasyon ki gen pou wè avèk kanal la pou tout moun kapab konnen kòman moun Wanament, kòman moun nan Nòdès ap kenbe malgre tout presyon vwazen an ap fè sou nou. Nimewo sa w ap gade nan ekran an, se agwonòm Jameson Bernabe ki pataje l sou paj Facebook li paske li menm tou antanke agwonòm li renmen travay la, se yon travay konsa l ap fè nan sektè pa l nan peyi Dayiti, li t al vizite peyizan yo e li pran nimewo peyizan yo. Pou.